Look. Gade. Look. Gade. Don't look at me like that. Pa gade m konsa. Don't look at me like that. Pa gade m konsa. Look for. Chèche. Look for. Chèche. What are you looking for? Kisa w ap chèche? What are you looking for? Kisa w ap chèche? Look after. Pran swen yon moun ou yon bagay. Look after. Pran swen yon moun ou yon bagay. Lucy looks after her little brother when her mom goes to work. Lucy pran swen ti frè l lan lè manman l ale travay. Lucy looks after her little brother when her mom goes to work. Lucy pran swen ti frè l lan lè manman l ale travay. Look back. Gade dèyè. Look back. Gade dèyè. Keep going, don't look back. Kontinye ale, pa gade dèyè. Keep going, don't look back. Kontinye ale, pa gade dèyè. Look back. Panse a tan pase oubyen a sa ki pase deja. Look back. Panse a tan pase oubyen a sa ki pase deja. He looks back on his past with regrets. Li panse a pase li avèk regrè. He looks back on his past with regrets. Li panse a pase li avèk regrè. Look down on. Meprize yon moun ou yon bagay, oubyen fè moun nan santi li enferyè e ou menm ou siperyè a li menm. Look down on. Pran pòz siperyè ou sou yon moun oubyen trete l avèk mank de respè. She looks down on her classmates because she thinks she's better than them. Li meprize kamarad klas li yo paske li panse li pi bon pase yo. She looks down on her classmates because she thinks she's better than them. Li meprize kamarad klas li yo paske li panse li pi bon pase yo. Look out. Fè atansyon. Look out. Fè atansyon. Look out, a car is coming. Fè atansyon, yon machin ap vini. Look out, a car is coming. Fè atansyon, yon machin ap vini. Look over. Enspekte oubyen egzamine rapidman. Look over. Enspekte oubyen egzamine rapidman. Please look over my homework before I submit it. Tanpri, gade devwa m nan anvan mwen remèt li. Please look over my homework before I submit it. Tanpri, gade devwa m nan anvan mwen remèt li. Look forward to. Tann ou espere yon bon bagay. I'm looking forward to see you very soon. M ap espere wè w trè byento. I'm looking forward to see you very soon. M ap espere wè w trè byento. Look out for. Pran swen yon moun. Look out for. Pran swen yon moun. She looked out for her mom while she was away. Li te pran swen manman l pandan ke li pa t la oubyen pandan ke l t ap viv yon lòt kote. She looked out for her mom while she was away. Li te pran swen manman l pandan ke li pa t la oubyen pandan ke l t ap viv yon lòt kote. Look out for. Siveye, peye atansyon a yon moun ou yon bagay. Look out for. Siveye, Peye atansyon a yon moun ou yon bagay. Look out for this player, he is very good. Siveye jwè sa a, li trè bon. Look out for this player, he is very good. Siveye jwè sa a, li trè bon. Look through. Li oubyen fè yon lekti rapidman. Look through. Li oubyen fè yon lekti rapidman. I didn't even have time to look through the document. Mwen pa t menm gen tan fè yon kout je sou dokiman an. I didn't even have time to look through the document. Mwen pa t menm gen tan fè yon kout je sou dokiman an. Look in. Vizite yon kote nan yon tan ki trè kout, espesyalman lakay yon moun lè moun nan malad e li bezwen èd. Look in. Vizite yon kote nan yon tan ki trè kout, espesyalman lakay yon moun lè moun nan malad e li bezwen èd. Suzy looks in on her mother every morning before going to work. Suzy rann yon kout vizit a manman l chak maten avan li ale travay. Suzy looks in on her mother every morning before going to work. Suzy rann yon kout vizit a manman l chak maten avan li ale travay. Look on. Gade yon bagay k ap pase oubyen fèt san ou menm ou pa rantre oubyen mele ladan l. Look on. Gade yon bagay k ap pase oubyen fèt san ou menm ou pa rantre oubyen mele ladan l. The police just looked on as the man was mugged. Polis yo te jis kanpe san yo pa fè anyen lè yo te atake mesye a piblikman. The police just looked on as the man was mugged. Polis yo te jis kanpe san yo pa fè anyen lè yo te atake mesye a piblikman. Look into. Rechèche, envèstige ou egzamine. Look into. Rechèche, envèstige ou egzamine. I'm going to look into the matter. I'll get back to you when I have enough information. Mwen pwal envèstige, egzamine oubyen fè rechèch sou dosye a. M ap retounen kote w lè m genyen ase enfòmasyon oubyen lè m jwenn ase enfòmasyon. I'm going to look into the matter. I'll get back to you when I have enough information. Mwen pwal envèstige, egzamine oubyen fè rechèch sou dosye a. M ap retounen kote w lè m genyen ase enfòmasyon oubyen lè m jwenn ase enfòmasyon. Look up to. Respekte e admire yon moun, espesyalman lè moun nan pi gran pase w. Look up to. Respekte e admire yon moun, espesyalman lè moun nan pi gran pase w. Every child needs parents that they can look up to. Chak timoun bezwen paran ke yo kapab admire e respekte. Every child needs parents that they can look up to. Chak timoun bezwen paran ke yo kapab admire e respekte. Look on as. Konsidere yon moun kòm yon lòt moun pou ou oubyen konsidere yon bagay kòm yon lòt bagay pou ou. Look on as. Konsidere yon moun kòm yon lòt moun pou ou oubyen konsidere yon bagay kòm yon lòt bagay pou ou. The students look on the teachers as their parents. Elèv yo konsidere pwofesè yo tankou paran pou yo. The students look on the teachers as their parents. Elèv yo konsidere pwofesè yo tankou paran pou yo. Mèsi paske w te pran tan pou te gade leson sa. Si w poko abòne avèk chanèl la, pa bliye abòne pou ka toujou jwenn videyo n ap lage yo. Pataje videyo yo, like e kite yon kòmantè pou nou. Mèsi, à la prochaine!